Anaïka ap gen 1 an demen e li gentan di premye mo li. Manman! Fanmi li ap pataje yon repa pou selebre premye anivèsè li. Li ka patisipe nan plis aktivite kounye a. Ana ak Samuel vle pou demen se yon jou pafè pou Anaïka. Yo mande li opinyon l sou manje a. Kounye a, Anaïka ka montre preferans li ak emosyon li epi pratike yo ak paran l. Anaïka ak paran l desine ansanm pou yo fè dekorasyon. Yo pratike alfabè a ansanm epi yo chante l. Annou aprann òtograf kreyòl la, sistèm pou n kominike. Kounye a, Anaïka eksprime tristès, lajwa ak kòlè klèman, e sa fèt chak jou. Li konnen emosyon sa yo paske paran li idantifye epi di non yo pou li lè yo parèt. Jou apre a, Anaïka montre nouvo kapasite li lè li salye paran li lè yo antre. Fanmi an selebre ansanm. Anaïka kontan pandan tout selebrasyon an. Li wè tout kontantman ki antoure li epi manje manje prefere li.